Ok. So, m pèdi bonswa. M pèdi sali. Ankò pou ou menm ki pa t konnen m, non pa m se Jean Foucand de Léon, aka Granmoun Blòdè. Lè m pe di aka se paske se konsa yo pe di l nan yon lang ki pe moutre w pou dyaspora ka pe konprann. Wi. Sa vle di, n ap viv nan yon sitiyasyon kote ke nou tout nou pe konsène, nou pe konsène nan sa ki pe pase. Ann pran egzanp, kòman m gen madanm mwen, li vin tankou mennaj ou, ou pa pwoteje l. Movèz operasyon. Wi. A bon m di w, si w pa pwoteje l, kiyès ki pe fè konparezon an? Madanm mwen se mennaj ou, pwoteje l. Menm ke madanm lòt gen dwa se mennaj mwen, m pwoteje l. Pou laj mwen, si m pe pa t konn pwoteje, m pe pa t konn fè ki sa pou m te fè. Lè konsa lavi m te ka gentan tounen yon pisin tout moun navige, tout moun vin plonje, vin naje. Men se pa sa non pitanm. Lè w gen mennaj moun nan men w, pwoteje l, paske mari l pa t ap kite l nan men w konsa. M se granmoun ki pi blòdè nan moman. Tankou Jimmy Danger, wi sa e klè. M se granmoun ki gen 116 fanm ke menm Jimmy Danger poko ka konn nan ki ane l pe rive nan 116 mwen. Bagay 116 se mwen ki pe vin avè l. Wi. Ale gade live lè ke m te konn fè avan pou wè si se pa mwen li kopye. M pe pa nan diskisyon, m pe pa nan konparezon, men Jimmy Danger pa anyen tou. Jimmy Danger pa anyen. Se yon ras moun ki tèlman pran imilyasyon, chak kote l pe rive, moun pa rete sou li, kounye a li fin wè moun pa ba l enpòtans, li don't give a fuck about what moun panse de li. Li sèlman ap fè betiz, ap fè matyè. Ok.